Se pa tout moun kal apren la medsine pou vin dokte pou bay souen. Chak moun apren yon bagay par rapport avek sal genyen detek li. Genyen se pou bay bon servis, genyen se pou bay mouve servis. <coughs> Mesye sa wap gade la, se yon paste. Paste si la, ge plis pase 20 lane. lap fè mirak. Li genyen divers l'Eglise ki konekte ansam avek gro l'Eglise pal la. Me go po aveb kreol ki di touman ti pa fon, pa ge sofe ou pa peye l sou te sa. Ge fason fè moun kwenan ou, mon chè, ou tap santi teatro l'ou sou l'estomak ou, Si ou ta mouri epi wale, ou pa temwanyep ou di, me ki kalite koze ou te kon ap fe. Me chèr kompatriot, Pastè Joseph se yon pastè ki angaje l na kesyon, fe mirak. Ayayay. Ay, ay. E mirak sa yon, frese se bieneme, se yon seri de im, mirak ki bien bien programe. Se pa ne pot ki mirak souple. Gen moun se kay ganga yo kon ale pou troub le zye moun pastè si la pa ale kay ganga. Yo teknik li itilize biye sep pou l trompe vijilans kretien vivan yo. Li spase ven la ne, li kreye le gliz li, la pfe mirak, e divers peyi sou la te konete ansamak li. li chèn televizyon, li genyen radyon, e non sèlman sa tou mè chèr ko patriyot, emisyon yo, videyo yo, live yo pou mbyè di, yo sou rezo sosyal yo. Sak pase, le ngon kote genye mirak kap fèt, se pa sèlman nan peyi ya, moun rete konekte, moun prale l'eglis la, moun ki malade prale chèche soen. Dan le moun antsye, Le otan de tel paste nan tel peyi ap fe mirak, ebyen eh medam matmoazelze mesye, yo ap debake pou yo vini cheshe moso la gerizon. Misya monte l'egliz li, epyi an de l'egliz la freze sebyen eme, li mette divers inite spesyalize kampe. Chak inite sayo, gout ravay ke yo ap fe. Gede mirak mi se ap fe, li montre moun ki andikapè mâche, resisite moun ki te mouri. Awi, ah, oui. e nou selman sa tou, man yo leve, biye vivan, yo temwanyè, yo di sa yo wè pandan ke yo mouri ya. E biye mè chè akou patriyot, pastè si la, pral eksplike nan bon ti mamit, ki sa bagay la ye. An de l'eglise la, li mette yon selil kampe, kirele, servis hijans, pati sa ki responsab le mirak. E pi s'atande ya, avon mirak la fet, nan gran piblik la, mena matmoazel zemensye, yo pran soen ou pran soen ou koman, yo fè yon tchekop jeneral pou, yo gade si tout bagay oke, okay. gonjè yo fè leson pou, avan yo prezante yo nan gran publik la. Selil ki, selil ki re le servis ijan slan, pep haisyen ki responsab mirak, se selman dokte ki la dan. Esko tou de, de teknik nan yo itilize? gen yon pral kaygan, gen pranpwen, pran, pran, pastè sa pa rive jiske la. Ok? Ebyen, mèdam matmoazèl zè mèsyè, pou nou avansè, nan l'eglisi la, ki gen yon selil, selil sa ki rele servis ijans, ki responsab mirak, an pil moun, an de yon peyi ya, konen l sou nou pastè josef. Me, pasteur si la, se yon pasteur nijeryen nan peyi ya yorelel jashwa. Se vren non. E genye divers medya ki mene anket pou konen koman mirak yo kon ap fet pami yo pep haisyen genye BBC. Pou nou avanse nan dosye sa, me chè akou patriyot, Avon mirak yo fèt, devan gran kamera, devan publik la, go fason yo examine yo. Le yo moun vini, moun sa ge kanser, pou tout bon, yo pa rese voal. Yo pa rese voal. Yo pa rese voal. Le moun nan ge kanser pou tout bon. Etan diske, Moun ki vi ni ki pa ge kanser la, yo resevo al, sil kon ti si blese, se ki pa telman grav, yo pran li, yo pran swen, yo fel kwe ke se kanser li genyen pou tout bon. Ab li ye kanser, sa son lot ka, ou pa ka bayi mantis ou pa ti sa. Si gen moun ki kon ap trouble moun nan kesyon levangil di yo ge re kanser, pou ki pou, mpa di, mirak pa kon fèt. Me an pil fwa, mèdam matmoazèl zè mèsyè. An pil fwa nan kesyon mirake la, se trouble yo trouble le fidèl. Pou nou avansè mèche akou patriyot nan dosye si la, ebyen, legou moun ki vini li gen V.I.H. Okon sa ou fe? Selil servis yo jans la, yo voye moun nan alè. kom yon brel pase pou yon dre de lala. E son jem di ou nan selul sa, se ke se selman dokte ki genyen. Pi devan pep aisyen, leke goun moun ki soti al etranje, ki rentre, ki vin cheshe yon gerizon. Le entre nan espas la ansamak ou, yo fe ou bay yon rapor medikal. ou eksplike komon santi ou ki soge, et setera. Epi, ou mette nan dokumen sa, medikaman yo ba ou, sa ve di, medikaman ou soti l'opital ansan mavel. Epi, lovi ni pep a isye, yo fò jete medikaman. Lè ke, yo fin fò jete medikaman, epi koun ya la. <laughs> e men medikaman sa yo pral ba ou, nan lè glizan. yo itilize ju ou bien koktel pou yo ba mèm medikaman sa, yo fò jete sou preteks sou mirak yo ap fè pou, yo ba bo un boason, un boason bo spirituel pou bouè, pou geri maladia. E imediatman kon an espas la, wap bwè ti koktel, wap bwè ti ju ou tan zan tan, se la geri zon kap fèt kon sa, e bien koun ya la, mè chèr ko patriot, ou senti ou koman se fè mye, ou wè wap geri, Ou panse se mirak kapopere nan la vou, e poutan se dokter ou kapopere. Chak moun kapab etudye yon bagay, me sa pral depan de ki sal pral regle nan la vil ansan mavel. Mem jan, gen moun, ge moun ki etudye kesyon politik, me yo etudye li yon fason yon konne, pou yo kapab konen, pou yo kapab travay pou peyi yo. kon sa tou gonseri de lot ki itilize politik la pou kapab graze peyi yo. Gen moun ki etudye la medsine pou kapab bayi soen, gen yen tou ki etudye la medsine pou, pou l'kone komal ka fon moun pou l'retire ke, pou l'retire ren, pou l'retire grenje, pou l'von organ. Nou kles ou sa. Ebi me che akou patriot, l'anvili nan espas la, epi koun ya la Yo fò jete medikaman, yo pral fò bwè ti medikaman nan ti ju nan ti koktel, epi wò wap gèri. E go fò sò pou mirak la fèt devan gran publik la. Lèk wò vini, wò vini chèche gèri zon wè, sa ka pa brive ou tap mache bien normal. Yo konvenkou nan l'eglise la goun stok, e, e, fotey ou lot. Yo metò ou nan chèze zayou. Sa vè di ou pa ka mache dwat. E gon jan yo fè lè son ansan ma vò. Yo vini yo eksplike ou, men ki malade ou te fè. Men koto te malade. Men ki pati ki te pouri. Men ki se si, men ki se la. Avè di, ou mèm ou chita wap gade, dok te akap ekspliko, nan ki nivò te malade grave. E pi ou wè wap fè myè vre, wap geri. Moun ki te blè senan, pi ek te frapè, et cetera. Ou wè ple ap geri. Yo di ou te fè kansè, pi ou wè, ou pa bezwa l'opital, koupon pati, ou wè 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 wè, yo apren ap soyn, ou pe pa isye. Dokte yo kap travè. Le jou a arrive pou al renkontre ansama vek granpaster, jachoua, anpil moun kone sou nou josef, sotan de ya freze se bien eme, yo debak ansama avò sou chèz ou lant lè. epi le paste ap pase, epi goun jol frape, gerizon, amou, e, eh, e, ou kon kon me yo kon fe bagay, wap moun anleve kampe, aleluya, epi koun yala yo bon mikro pou temwanye. E jode temwanyaj sa yo, leke yo ap fet, televizyon, rezo sosyal yo, tout moun ap filme, mesaj la, à passer de pays en pays, le pralé, le le et tout message ça yo. Frères et sœurs bien-aimés, à multiplier, c'est tout autant l'Église la vinge plus moun, monde, c'est tout autant qui plus l'argent kap rentre, pour rentrer ici. Ha! Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, vous yon dame, dame, dame salimène même li te malade, non? Hein? nan espas lal tan le chèche gerizo, gonjan yo fon lavaj sevo pou ou. Se pati lavaj sevo piti. E moun ki kwe yo, avon pou ta retire mit sa nan tèt yo pou di paste asou, fek, moun chè wap replisye lani. Telman neg yo fon, telman yo biye manipile populasyon. Sa ki pase nan dosi a frezise, lèl rivey, Yo fose ou, pren chèz ou lan, fò chita sou li. Yo palan som avò pou eksplike ou nan ki nivò ka ou la grav. Epi doktè ou menm gòjè yo ap ba ou ti medikaman. Gede tipi ki yo ge pou yo ba ou, sepon nan wap domi, epi kounya la pou yo pa soti ba e la. Ou pa bezon konde, ou jò swè wap femye, wap geri, o non de jèzu, amen. Lotan de yo bezwen foun kantite la jan, ge de espas ke yo ale, toujou nan peyi si la, nan peyi Nigeria, se kote ki geye moun, kap viv nan katiye popi, le ki pov nan denye nivou. Wazè sa bien eme? Wè, le pov? So a kap pase nan peyi da iti, a gonseri de moun wè. Moun yo kouè? Wè, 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 w Le map gade dosye samdi ket, pi gase nan pyej sa, nou yo pran kretien vivan yo nan peyi da iti. Yo ale nan espas sa yo, yo jwen de moun ki pak a manje, sityasyon yo difisil, epi yo di yo, goun servis nou pran al ran mwen. Yo di moun yo yo bayo la ajan, epi moun yo menm yo aksepte. Yo pran yo, yo ale nan otel ansan mak yo, beyin yo, biyen mette yo frey, epi chita, fe leson pou moun sa yo. Le ou fe leson pou yo di, meki sote gen, meki sa wap eksplike, le ko pren mikwa, le ou lonje lba ou. Epi kounya la, le kepe pa isyen, yo pren moun si la yo, yo beye yo fin fe leson yo, epi yo vinil, avek yo nan l'eglise la. Responsab ki sote chache moun yo, yo geta komunike ansam avek paste ya, pou di pas, me ki kote wap jwen moun yo, me ki bo yo shita, me ki tip de rad ki sou yo, gonjan yo identifiye yo nan asemble ya pepa isyen. Epi koun ya la, le paste ya ap pase, gonjan li... pa ou li manye ou pou sot tombe, ou dja yi l'espri vole, compren? ou genri ou nou de Chezou, le pe, pompe, ou leve kampè, kade nou apompe ou nou de Jezu. Epi le ou lon jemi kwa ou temwanye ou di, men ki maladi ou te gen, men ki maladi, et cetera, epi ou genri. Donk, le ke jan de videyo sa ou fet, an pil, an pil jounal pralvan, an pil moun ap debake, an pil moun ap debake, Gon kote se mirak kap fet se moun ki gen kansen. Yap geri moun ki gen sida avèk an pil lot problem. Do. Ki eski pata reme debake vin pran swen an espasa. An pil la jan ap rentre tou. E poutan, ou paste a ki devan li menm la mi kou alabdou o non de Jezu. Nou konsyen ke Jezu te fon pil mirak. Pa ganyen bon di pa ka fe. Me paste a li menm li devan ldou Jezu. E pi deya, li gong woup. On goup medse kap travay an se mavel 24 sou 24 pe payisyen. Geyoun lè lita lè chingapou, e pwi lal foun mirak. Mè geyoun nan moun yo ki bliye lè son an. Lè lè vek an pe, lite telman feb li sot tobel pa mache. Rapidman paste a di menel nan sel ilijans lan. Dam nan tou ki te nan espas la nan mouman, lap gade ki sa yo ap fe moun yo. Vyol. Yo fwa pil an pil vyolans sou yo. Yo fwose ou chita son chèz ou lan. Mem sou bagen problem. Gon kat si te tan yo kemba ou pou dormi. Sou fe plus ou ka pre makak. E yo eksplike leke pastè ap pase bon kote ou. Se pou di pastem pa kamache, epi kou nye la pou pastem alonge lan men ba ou, epi pou leve pou mache devan kamera la pres. E pou yo fè videyo yo, fèp ayisye, le yo kon publiye yo, tout moun ap gade a travel le moun dantye, se pa jouwa, videyo an fèt yo komanse choutel depi yon bel boutan. Ge yon ekip teknisyen ki la mèm pou kapab supervize, yo retire tout sa yo pavlo we, epi yo kite sa yo vle prezante ou la. Yo fel tankou mouvye, epi faw yo lage videyo. Lap mache sou rezo sosyal yo, yo ap vane jounal, moun ap debake soti nan divers kontinant, vini nan pe isi la pou vin pran soen. Etan diske, lese vre kansen yo voyo ale, me le yo ese pa bon kansen ya ouge, son lot ti probleme et setera, kek ti infeksyon, Yo ken bo, yo bo soen, yo pa dekache te medikaman lonje, ba ou kon sa. Men gonjan yo fo bwel nan ti ju, nan ti koktel tan zan tan, nan ti boason de benediksyon, yo ap ba ou fraze se bien eme pou ke ou kapab geri. An pil fwa kon wè gon l'eglise ki foule moun, yo ap fe mirak, yo ap fe mirak, yo ap fe mirak, sa kanpe, sa kanpe fraze se bien eme. Hen, Atensyon. Pase nan la Biblidik le, se pa tout moun kap di, seye seye, kap rentre nan wayom siel la. E nou selman sa tou, nan la Biblidik le nan denye jou sa yo, tade bien, gapil moun kap di ou yo sejezi ya. Gapil moun kap vin kote ou yap di ou, nou sejezi. Adorem. Map fe mirak. E yap moutou yo fe yo vre. Yap fe yo devon. men toujou rete nan la priye yon fason pou pa trouble paske deyo a ge tout tip de kretien ge moun ki sou blof ge tout kap preche bon nouvel la pe pa isyen veye kote wap met pie ou veye ki kote wap la ge la fwa ou kwen se sa so biene men toujou nan kontinant Afrika la le konsen son boku oh oh hmm. madan Baltazar e Baltazar Son fenomen. Mè chè akou patriyot, Mada Baltazar soti nan silans li. Soti l soti nan silans li ya, pep aisyen. Mada Baltazar di li mèm Si li paret devan tribunal, ge desisyon li pa pa, ge desisyon la pran tou. E efektivman, li paret devan tribunal, an pil moun te komanse ap choufe pou di, fok madam nan, li kite mesye. Pase le ou mari ansama avek moun, epi la fe kalite aksyon sa, Deyo, li pa bon pou. Li pa bon pou les enfans. Li san respè pou. Pansè ke, si se ou mem neg la te jwen, tap fè jan de aksyon sa yo, li tap san pitiye pou. San pitiye. Li tap san pitiye pou ou pep aisyen. E miè kon ya la, Yem ta pe eksplike ou ke Mada Baltazar gen videyo pal do. Atche. Me, ge de aksyon kon we on negap fe nan maryaj, ou pa kon ki antant ligye ansam avek madame ni. Sa ka pa brive li me ma madame nan se demoun ki livre ou nan asosyasyon mal fete ou pa kon sa yon abregle. Nan tribunal la, Mada Baltazar di kon sa ki li pap kite maril, pa gan yank pou fel kite maril. E pil video sa ouwe ka pataje li yo kouran. Li gade an pil video de Baltazar, e li menm li gon koleksyon. <laughs> sa me di la, madame a goch ap fe koze, mari a doat la fe koze. Madame nantil pa pkita mari? Videyo sa yo l gadeyo, lo kourel li menm li gon koleksyon. Li gon koleksyon. Kwa se koze? Nan mari ajebe pa isen. Kesa k pou kou fèt ankon? Ebyen, Baltaza ge pou l toune, nan kek semen ankon an tribinal, se vre ke, gon videyo, kap si ki le sou rezo sosyal yo, pou fè kwe ke, Baltaza li menm, Li malade, mte wè videyo wè, l ap kriye, bon, pa kone si si Baltaza pou tout bon, pe yon fè kone l malade, be mada Baltaza li mèm li di, li komponsan magbou bout li red, pa ganyen kap fè l kite ansanm avèk chéri li, li yo kouran. E yè videyo mada Baltaza fè tou rezo sosyal yo, mada Baltaza nabaye la, Baltaza li bè moun lot bon, yo chak un kote yop fè koze nan la republik. Menan matmoselle se mesye, nap travesse nan peyi les Etats-Unis d'Amerik, fok mwen di ou, kesyon imigrasyon an, pasis pon, ebyen, fe an pil kretien vivan, ap reflechi depi le, yo fin anonse ke se chomp ki pote la viktwa nan denye eleksyon ki sot fet la la. Ebyen, nan yo nat, imigrasyon me te deyon, yo fe konen, Lwa sou peyi Etasini nan kesyon imigrasyon yo ap rete strik. Pa bge oken chanjman nan lwa sou imigrasyon tout suite apre eleksyon 5 novembe e os Etasuni. Otorite yo ap kontinye metede yo san pedi tan. Tout moun ki rentre les Etasuni san papye. Ki ilegal epi ki pase. yo ap, ap kontinye mette moun ki rentre les Etats-Unis ilegal de yo deyo, e moun ki pase an ba fil yo sil vouple, yo ap kontinye cheshe nou, e nou selman sa tou, la loa ap toujou rete la, kom bousol, yo ap kontinye aplike yo, pa ganye kap chanje. Donk, let chop montè, nou ba kontin ki sa ki pral fèt freze se, men, jiska prezant, Gouvenman fe konen, yo ap kontinye respekte tout sa ke yo te di, e lwa sou kesyon imigrasyon an, toujou rete strik, an moun ki rentre ilegal, ou kon sa ki ap ton. Men nou menm pa borisit, nap kontinye sensibilize men chèr kompatriyot nou yo, pou ke yo degaje yo, ou menm ki te geye plizye ti ed, ke chèche travay ou fe ed de peyi moun yo, ou pat vini nan peyi moun yo selman pou manje pou chèche tout kote gen ed, men chèche travay pou fè, pou edè lot kap vini yo tou. Ma ka komprenn gonseri demoun, debi son kote gen ed la. yo la. Moun pa jèm mwen yo prezant kote gen travay yo. Chèche travay pou nou fè. Fon, fon komanse diminwe sou kesyon ed yo. Moun ka komprenn ke, pandan denye ta yo la gondo, siye kap pale fè kredi, pa al pran bil ki to ap pou lè stoma kou? Ou im ton de dosi ap pale padan denye ta ou la? Ke moun kap di la monshe, se mouman pou moun al lè nan di lè, ach to maschin, fè se si, fè se la, me... Atan! Atan! Pa al pran bil ki to ap pou lè stoma kou paske yore te kwen si yo pran l depote me pi lè ta gade katite bil mge monshe aval depote m l ap reflechi. <laughs> Ki es ki pral peye bil yo? Atensyon! Atensyon! Mpadou pa prant si bil yo no? Mpadou pa prant si bil yo. Me, me zami, ge de chay waple ve mette sou le stoma ku, li ka kokobe yo. Sa ka revele patou yo, li ka kokobe yo. E li ekstrememan impotant, lo vi ni nan peye moun yo, o mwen apre nan bagay. Sa ekstrememan impotant. Ge Stevenson ki, sinyale nou sa, E gen divers lot fami tou ki toujou ap disa. Wou rize nan peyi moun yo apren nou bagay. E to deme gen men chèr kou patrion. Ou menm ki nan peyi si la dep yon bel boutan, se pa paske ou te pase pa yon chimè, ou te vini, ou te travay nan restoran, ou te sesi, ou te sela, lè lot la vini ou vle tout pou l'fè l'mem jan. Ou kapab ede moun sa kon menm ou pat ge tanjwen, ou ka edel avansè. Si toutfwa lò te vini, o te yon difikil, to te jos ale nou ti travay bi, jiskas ke ou vini gen 10, 15, 20 lani les Etats-Unis, ou pa aje mal nan universite pou al apren nou bagay. Sa pa vle di, lè lò te la vini ki se ti formi, ou nan se la pou la li tou. Sou ka sipotele, sipotele, epi li menm pou la la apren nou bagay, pou nou pa reten nan menm nivou wa. Aye, mwen kone mè chèk ou patriyot mwen yo, defwa gonseri de moun, e pa toutnok konsa. Li menm, go kantite mizè l te pase l el te rentre yo z Etats-Unis, li tiaske l ot ki vini an, fol pase menm kantite mizè. Ok? Si ke l te pase yon kantite mizè li djou, fol fe l ot la pase menm kantite mizè an. Non, li pa posib. Sou menm moun te getan la ou ge kay, ou ga goch ou ga doat. Mwen konen defwa, le moun yo sot si yon a iti vre yo rentre, yo kon ba iti problem. Pase se pa mèm sistem nan, e gon kèsyon de prinsip, e pi pa an ba lè ou montè, yo san prinsip. Nou kles ou sa, nou konè yo san prinsip. Mè, nou kon kwa mè situasyon a ye deja, pranti pasyans ansama avèk yo. Pranti pasyans ansama kyo, e pi metè yo sou bon chime. Sa kapabrive lè ou mèm ou te vini, ou te degajou nou ti restoran. Sa pa vle di imediatman lvin itou, folal nan restora. Si ou men mou pat ge chans ale l'ekol, ebi li men lelvi nou te getan la, ebi so fe, ankurajel pou l'ale l'ekol la. Ankurajel pou ke la pran nan gna pou l'ale l'ekol pou li gen diplom, pou biye pou l'gen lisans. Sa pemet kominote avanse nou pa selman rete nan nivou ekol. Travay nan restoran, travay nan maket la, travay tel kote, travay, travay, travay tel kote, men o mwen, gwa pil moun ki genye divers lisans, epi nou kapab bati yon kominote, ki genye plus moun lou la dan. Non selman kap ede pe isi la, men ki kapab kontribye pou ede Haiti, paske lwage tout moun sarou ki etudye, Haiti pa bret kon sa. O bon mate yo ka debake al bay formasyon et setira. Sa yo ekstrememan importan. Donk nan nivou ke o menm ou te vini ou te rete ya depi 60 an, lot la pa ka vini epi se nan menm chimeyan pou l'pase yon samakou. De zan si fi pou apren, yo bagay. Souke kor de me le geto. Pa kite lot la pase menm jan samakou. Si ou vle pou lot la, Même ces mêmes gens avait dit ça veut dire pas de progrès. Nous vîn pas utile pays mounio en rien. Nous vîn pas utile pays mounio en rien. Nous clais pa nou sous ça. Quel côté que ou même ou te passe? Donc nous pas qu'à dans le niveau toute la saint journée pour ça, moun nap travail. Au moins font un grand grand business, font un grand grand market, etc. Eh bien, si nous Si, si nou pa met 2-3 moun rentre E pi moun sa rete nan menm nivou an samak nou Koman ou panse nou pral genyo Ou seri de go biznis Nan nou pa pa genyo Yon, yon paran chinois de bakel te komanse Travay an samak moun Petit levinil lot lot ou yop fe biznis An menm tan tou Yo ale l'ekol Apon 10 an nan bildim kote yo te desen Yo te rete nan, nan yon apatman Yo achete tout mè Men, ou mè moutè vini lò tè gen dizan, lò tè vini lge vintan. Ebi bon lò tè ki fèk vini, nou pa ka pran mèm chimè ansan mavel. Non. Fon di, en, en fon eseye, yon lò tè kote pou nge yon lò tè reziltan. Mèm jèm toujou at dil, nan peyi da Haiti, si n koutinye ap pratike, mèm te, mèm, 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 formule la ap toujou ba yon mèm reziltan. Si tou nan kesyon ensekirite ya, 94, 2004, 2024. Nou vini ansem avèk soldat etranjè. Nou di nap met sekirite. Nou touye denye tigren ki ate nan la ria. Men kite machan zam ak machan balyo. Nou kite politisye kap devye jenese la. 2004 nou fè l'mem jan. Nou kite kote kap bayd lo sal la. Epi nou djo chanje bokit la anbati yo a. Se bo kit lan chanjan ba tiyo. Emi, an 2024, fon kraze sa net tiyo a ki vi nan seman vek glosal la, goun kote, swal pete ou bien, depi kote pop la installe ya, goun kote ka bay glosal la. Goun kote gen problem, se pa tiyo a pou n'change, se pa bo kit la pou n'change. Me sa ke nou gen pou n'fe, se kraze espase la, chache ki kote problem, chache rasin problem, nan, pou n'rezoud li. pou tout bonkoun ya la. Bas se retire bonkid safron, lot bonkid tou nef, apon kati tetan, lap vin sal, pas se se glowak sal. Rache, robin, ya meton lot, lap toujou sal, paske nan sous kote lap sotia, se depi la, glowak melanja ten. Glowak pa kabon. Lap tchouen nou, lap ban nou diare, lap ban nou tout sot de problem. Nou pa ka rezout problem nan, an aval, fon mante an amon, pou nan rezout li. de mèm dounan jaspoura, ou te avini, ou te travay. Yon kote, sa pa le di pou lot la vini, il pase mèm jansama avekou. Ou oui, m konen nou son nasyon sansunik. M konen nou son nasyon sansunik sans pase depi entel te pase la, nou tout la da. Jodi a entel ap fe pati, nou tout ap fe pati. Jodi a se tchok dja evè, nou tout se tchok dja evè. Deme mate se restoran, nou tout la da. Apre deme se Amazon, nou Amazon. Pagye problem travay se la libeti. Pase se la jan wap chèche. Nou d'akon. Me atensyon, me zanmi, atensyon, parce ke map kleransan ma vòw. Si ou men mou fè 10 an an travay la, si kon fè 3 an ou pa travay, ou bi yon ta fè 1 an ou pa travay, ou tombe nan raze, ou oblige se ed ou pral chèche apre 10 an, lot kap vini an, fò konseye l pa fè shime sa. Sou pat gen chans ale l ekol, Se la avanseman ye, oui. si kon fè 10 an ap travay, epi ou pa ka fon mwa san kon pa travay, ou di abombra mwa sa pou mal pase vakans, ou ge tan page kob pou peye bil kae la, ou ge tan page kob pou peye bil machin nan, ah, le goun lot ki vini pak ou sel, pase mèm chimansan ma vò, pase se, se mèm jan bral fini. 10 an ou ge nan peyi ya, ou ge 10 an. Ou fè 1 mwa ou pa travay. Ou di mwa sa m aprel pou m enjoy mwen. Ou page kop pou peye kaela. Oblijal brete. Ou page kop pou peye bil masin nan. Ou page kop pou peye asyranse nan. Ou pral dwe koun ya. Ha! Ah! Le goulot ki fèk paret pa, pa di l pase mèm chi m avon. Nè, nè. Nou pa pa avanse. Lout entre, ou tè jò sa chan ti travay bon. Sa ka arrive m kopren situasyon an te difisit. Ou al travay ou pat get al l'ekol. Ebyen, eh si ke ou men mou get a get de chamkay, ou get a gon ti machin, get kek ti avansman ko ou fe, ebyen, eh kounya la, lè lot la vi ni ouwe, ou mwa ou fe ou pat travay, tout bagay get a viret etan babou, pa konsey el pase menm chiman sa mavo. Nan, pa konsey el pase menm chiman sa mavo. Ou kontre, ankoraj el pou lal l'ekol. Ankourajel pou la pre nou bagay. Sa ekstrememan impotant. Pase ke nan nivou men moute e ya, lèl vin goli sans la travay pou plis kob. Lèl avanse. E si lvin fapitit nan peyi ya tou, de joug an joug kominote ya ap grandi. Men lèl nou tout rive pin rete konsa nan menm nivou wa. Mbakache di nou goma tek karive. padan ke tout lot kominote ap pa avanse, paske wap jwen Spanish yo preske nan tout gro bagay, epi nou menm nou rete nou sel nivou wap, gomate kaprive yo ap di moun sa yo, yo pa itil peyib nan anyen, yo pa avanse nou, menan kategori travay wou jwen yo, menan ki kategori travay ko jwen yo, gede kote wap ap jwen yo nou, se vre gampil gren ki fe, e fwa, Men majori te la dan yo, men an ki kategori ou jwen yo. Men an ki blok wap jwen yo tou. Yap kap ap ka di moun sa yo, pap karete nan tel blok, pase men ki kati te la ajan ou fe. Non, gen de kati te la ajan ou fe, gen kote k pa pou ou, nou kles ou sa. Nan tout peyi, sou la te gen sa. Men, lor ki te la ka yo pou wap fe pa bon, wale yon lot kote, tout an tan wak a fe plus e fon, li pi bon pou ou, Pase le ou ap gade kantite, kalite efo ou fe, fason wap avanse, epi peyi pou la gade koman liye, mba kache di ou, yo ap gade sou travay kou fe pou di, ebyen, eh peyi ou la pa karete kon sa. E goun kalite efo kou fe, ge kalite pwisans ou vi ngenye nou kominote nou lot peyi, responsab nan peyi si la, le ou alishit ansama ki ou di mensovle, mensovle, mensovle. Le yo wè kalite progre kou fè, yo pa kapa edo nou, joun ou solisyon si tout fwa bagay la ekstremement difisil ansan anvek peyi pou la. Poske, ou vò anpil pou yo, ou pèmèt ekonomi yo avanse. Mè si nou raten nou sel nivou, pale ou avèk pa pale ou, se mèm bagay la, mèm bagay la. Pale ou ansan anvek pa pale ou, se mèm bagay la. Nou kles ou sa. Hage moun ka poki pou moun, so itil. So itil. Es kon fon bagay ekstraordinè nan kominote a ki atire atensyon tout lot nasyon ka viv sou teritoa. Non pa fel. E souvan biznis ke nou fè yo, nou fè yo mezi pou kominote pa nou. A. Mentalite sa fon retirel. Mou jen apil moun plenye pou li. Par ekzop, moun yo pran tan vay yo ba ou manje ya. Denye mam tap di, li ekstrebeman impotant. Le ke nou ge restoran, pla ke nap prepare yo, fok ke nou ge yon menu ki fix. Si nou te mette de grensel, fwa nou mezire ki kantite. Fwa tout pla yo yo mezire. Le konsa wap fè manje, wap ap pedi tan na... wap goute, goute, tanzan talman ke ti sel mette, ti lul mette. Non, non. Je di a o te fe, yon ma mi djuri, ou ma ke o te mette tan kantite dlo, dlo di fe ate a tel nivou, ok? Men kantite sel ou te mette, men kantite epis ou te mette, etc. Ebyen kounya la, demen si dje vele wap fe manje, ou pa bezwe goute, se pap, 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 mette, pi bla wap manje a fet. Ek ou sa chinois ou fe lou? Yo kon ki kantite pou yo mette ta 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 epi yo ba yon mezon goute el mem. Yo kon el gen sel, yo kon el asid labo, yo kon tout bagay yo ke l baka sale paske l mezure. Sa ekstrememan important pou nou fe moun sispan beli tan. Epi ou gen biznis lan tou, par ekjamp, mou ba bechop. Ou gen mou ba bechop, ou gen yon, e, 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 yon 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 studio. wap fè cheve, wap mette les, wap mette alonge, etc. S'il vous plè, si gen moun kap bouk onlay, respekte le ya. Sa ekstrebèman impotant. Se pa paske sa yise selman kap vinna bizay pou leve, lòv le pou vinna bizay, se tan pa fè sens. De pou wap agon le pou leve nan maten, wap agon le pou al dormi, mwen chèm baka chè di wap fè vi wap pedita. Fagoun orè nan la vi ou milyonè akone la pleve atèlè. Milyonè a moun ki fin gen la jan. Milyonè akone la pleve atèlè. Premier sa la pfe, li pral benye. Li genye atèlè pou ke li pran yon titè. Si tout fwal kon lot bagay li tap ffe, letè a pase l tout pase jounè al pabre te ya. Men malè re a men moun. Ou pa menm gen manje pou manje. E pou aple va yu ten nan kaban, ki etasyon. Sou al travay nan it, sa son lot realite. Men defwa wè moun yo rete yo kalbende, yo pedita, yo pedita. Non l pa fe sens. Se sa k fe, wè pou wè se selman les haisyen ki ale nan seri de biznis. Le nap mette biznis, biznis la kap etou, et li yon potan pou nou reflechi pou lot nasyon yo. Nou pa selman reflechi pou selman kategori moun pa nou. Biznis lap fet, batay pou nou mette, lot etranje vin dravay la dan. Kosta mè servisyon sil vouple, mè chèk ou patriyot, moun yo si pose pisaj. Ok? Moun yo si pose pisaj. Se pa paske ou gran gout, se pa paske... Yo pou kopè, yo pou neve. E menm si menaj ou bien boubou toute fin, kit ansama akou, leke ou debake nabizis moun yo goun janpouye, fos souri. <laughs> oui, sa va. <laughs> oui, pala ansama vek kliyon saj. Moun ba, ou yi sa vle? A pa yi tel ba ay, non? Ou fason pou pala moun? E defon mkone nou lezayise nou si tire obil? Nou si tire ou mkone nou si tire? Manji a pa bon? Bon, nou, nou pren l kanmen. moun kone lot nasyon asil si pa bon, li pa prel nan moun, e yo karelo la jistis. Sil si vouple mè chèr kompatriot, sou mè moutè pase nan yon travay, apre 10 an, ou e sou fon mou apal travay, ou pa ka, ou, ou, ou ge difikilte pou peye bil la, le goun lot fon mou ki rentre, pa konseye l pase nan mè mouchi, pa chache mè mtip travay la pou li. Pa di m kon sa, ou i komanse chache ti debouche sa, se nan chache ti debouche, pi boum, ou touret la. Pense on lot fason pou moun nan. Jere l'on lot fason. Palan sa mavel, pase se mouni mba se labge kopren. Poul pa kite li miye a ouve. E pou jere vot li pou tazatal bal nan douch la. E mkoun nen apay da iti pagay kouran, le moun yo vini, ou selman ke beri mot la kap la, ou telman joun chen televizyon, wafen joun ne yade vo televizyon, wakon sa pou gadi, telman yon apil. Men, pala moun nan fel ko pren se bil pou li chanje travay pou l fe, fok ki sou etid li, pem met li apren nou bagay, ok? Mwen pase ke leke li yu yu ve demen si die ve, li vin jounon pi bon travay, la pou che, menm si l ta fe yon gratis ti dansan ma vò, men lè siè la pou e ke ou menm, ou pat vle l pase nan menm shimi ansan ma vò, avò ki fe korete nou sel nivou te vle l avansè, efektivman l avansè. Lò foun bagay pou moun, apil fwa, moun fe, moun beye pou moun, la pretan, kom si resiposite ananmen moun nan nou. Ou ka fe yon biye pou moun epi lou, li renouen gratitid. Sa pa vle di pou ke ou boucher pou pa kontinye fe bien. Donk, ou mem nan te tout ravay ou tap fe afor deja di, m fel se paske m pa vle moun sa pase menm jan sa mavem. Kit deme maten, li pa djambo ki po, li pa m balavo, l'esensyel ou retirel nan menm sityasyon, Ou retire nan sityasyon ke ou ya pou nou pat pase la da. E sonje sa, avek moun ou febyen souvan, se pa li menm ki ran nou reciprocite ya. Se ou lot moun ou pat menm konen menm ki ka chwazi edo nan la vi. L'esensyel, se jous febyen. Se, se sa ki ekstremman importan. M ramase paket mwen, koz abitan pa mize la vil. M praley, Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nan proazi nan lot videyo. Ouwevoar.